Ok, nou ka pati la. Mesye, kòman ou rele? Wilson. Wilson kisa? Sèlman gen dwa pa klè. Hein? Dò. Wilson Dò. Wilson Negro. Bon, di Dò. Touble m touble, paske atis la klè. Wilson Legrand. Wi. Alias, ti non jwèt ou Ti Wil, alias Ti Wil. Wi. Alias Ti Wil. Wilson, ki kote ou fèt? Fèt nan Jimoko. Hein? Jimeko. Kote ou fèt? Kwadèboukè. Kwadèboukè, lokalite de Jimeko. De Jimeko. Ok. Ou marye? Non. Selibatè oubyen? Selibatè. Selibatè. Ou gen pitit? Ou gen pitit? Non. Ok. Ok. Sak, poukisa ou isi an? Krim mwen fè. Hmm? Krim mwen fè. Krim ou fè? Ki jan de krim ou fè? Ki laj tifi an? 12 an. Hein? Leve tèt ou pou pale. Leve gade m, gade, gade. Gade, gade kamera. Ki laj tifi an? 12 an. 12 an. 12 an l genyen, ki laj ou menm? M fèt nan 1975. 75, sa bay konbyen ane? 44 an? Wi. Ou gen 44 an, ki laj tifi an? 12 an. 12 an, ok. Depi kilè ou avèk tifi, ti pitit sa? Depi apre janvye. Depi apre janvye. Nou nan kay? Bon, kòm paran te vin bon, m oblije, m pa t vle tèt di, m te wè sa make san, li te gentan, paran tifi a te gentan al fè papye, papye Kwadèboukè. Non, m mande w, èske ou peye, èske ou nan kay avè l, wi ou non? Madanm ou nan kay? Pale fò, pale fò. Rete bon nan tèt ou. Madanm ou nan kay avè w. Ok. Kouman w santi w Ti Wil? On timoun 12 an ou gen 44 an ki madanm ou nan kay. Ou santi l pa bon? Men èske w te konnen si lapolis, lajistis jwenn ou y ap arete w? M pa t konnen sa non. Ou pa t janm konn sa? Pa gen moun ki di w sa w fè a se yon krim li ye? Non, aprè la, aprè, men akoz de frè m nan ki te di konsa, matant li te mennen l ban mwen. Matant li anben, dèske konsa l mennen chay li ban mwen. Frè m nan pa t vle pou sa te rive pi lwen, pa t posib la rive konsa. Li te oblije di m anben Ti Wil, pran chay ou, paske aktyèlman, la, matant la mennen. Bon Ti Wil, ou se yon nèg mèt la, ou mechan anpil wi. Timoun piti sa Ti Wil, yon granmoun tankou w, ou malpwòp, ou pa pwòp. Pou wè w pran bouch ou ap mete nan bouch ti bebe sa Ti Wil, jan m wè w ye la, ou pa gen yon savè ki pwòp non, alèn ou pa pwòp, jan m wè w la ou parèt devan m la. Mwen menm se paske m gen kè m m ap entèwoje w. Timoun piti sa 12 an Ti Wil, kouman w santi w? Hein? Si se te pitit ou oubyen pitit frè w oubyen pitit sè w, kouman w t ap santi w? Hein? Ou t ap santi l pa dous. Sa ou wè, ou konn se krim sa w fè a ye? Leve tèt ou Ti Wil. Èske w konn se yon krim li ye? Wi. E ou, ti pitit? Men kòman nou te kase tèt mwen, m ap bay tèt mwen pwoblèm. Non, non, tann mwen. E ou, ti pitit? Sa k pase menm? Eksplike. Eksplike pou yo tande w. Ouvè bouch ou pou pale avè m. Kòman non w rele? Molène. Hmm? Molène. Molène kisa? Arisme. Molène Arisme. Nan ki ane ou fèt? M pa sonje. Ou pa sonje. Ki laj ou? 12 ans. 12 ans, ok. Ki kote ou fèt? Ki kote ou fèt? Kote ou sòti? Moun ki bò ou ye? Moun nan mache a m ye. Mache ki bò? Kwadèboukè? Wi. Ok. Kote manman w? Manman m pati. Ki bò l ale? Li Sendomeng. E papa w? Papa m pa la. Kote papa w ye? Li pa isi. Ki kote l ye? Kote papa l ye? Bèlfontèn. Papa w Bèlfontèn, se sa? Ok, gade m non, gade m ap pale avè w. Ok, kijan k fè ou rankontre a mesye sa? E reprann m reprann ankò wi, ou te sa w te di m yo. Kòman w fè rankontre a mesye sa? M te renmen avè l. Ou te renmen avè l. Konbyen tan w fè renmen avè l? M pa konnen. Ou di m ou t ap, ou te nan douch, sa k pase menm? Hum? A moun yo te kite m non, pòt la tèlman sèvis. Moun yo te kite w la? Wi. Pale pou m ka tande, m pa tande byen. Pale fò. A moun yo te kite m nan pak la. Ok. Li t al nan sèvis. Li pa konn si m nan douch la, misye tou kenbe. Misye kenbe w nan douch la. Men nou te renmen. Wi. Pandan yon timoun piti misye di w pou renmen avè l, sa w di l? Mwen oblije. Hum? Mwen oblije. Sa w fè? Mwen oblije renmen avè l. Ou oblije renmen avè l. Wi. Se pè w pè pou l pa fè w mal ki fè w lè l mande w renmen ki fè w renmen avè l? E pè w te pè l pou l pa t fè w mal? Non. Ou dakò a 12 an w renmen avè l? E pa vre? Wi. Ok. E kounye a sa k pase m wè men gwosè w, sa w genyen? Hum? M ap kache m ansent. Hein? M ansent. Ou ansent, konbyen mwa w genyen? M pa sonje. Ou pa sonje konbyen mwa w genyen. Ti Wil, ou gen pitit deja? Non. E premye pitit ou? Kisa doktè di w li pral fè kòm pitit? Bon, lè yo t ap konsilte l nan fè radyografi, m pa t anndan. Se lè l vini l ap di yo fè radyografi, yon ti gason l ap fè. Yon ti gason w ap fè, se sa? Lè w rive lopital la, sa lopital la di w ki jan k fè nou rive la? Se lè w gade wè m voye vin pran w? Wi. Ok, dakò. Ti Wil. Vire tèt ou gade timoun piti sa pou wè di madanm ou. Sa Ti Wil ye pou ou? M pa kache mari. Mari w li ye. Ok. M kwè ke ou t ap benyen nan douch epi misye rive nan douch lan li sedui w, se sa? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Mete Ti Wil nan gadavi. Mete matmwazèl la la sou kontwòl pou n al fè kontak a enstans ki pran chaj timoun piti sa yo ki gwòs prekòs pou ke nou kapab fè yo pran l an chaj, pou leta pran l an chaj. Mete misye nan gadavi ou menm nou pral pèdi w nan prizon pou krim sa w fè a. Non se pa ou, ou mèt filme l. Kote w pral, kote w bare ak kòb pou lage l yon timoun ou ye. Li kache yo ba ou? Adje Bondye. Ou pa byen fatige w cheri. Ou menm, leta ap pran chaj ou. Non men ou pa ka nan lage misye yon timoun ou ye sa w pase. Ou pa ka lage misye. Non, laj ou, li pa apwopriye. Si w te gen 18 an, ou te gen 20 an, ok. Laj ou genyen an, se krim misye fè, ok. Misye vyole konsyans ou kòm yon adolesant. Ou pa gen dwa ale an relasyon a yon timoun 12 an. Ok Ti Wil. Se nan optik sa a ou prale nan gadavi e nou pral odisyone w pou nou voye w devan lajistis pou ret tann pèn ou ka w la nesesite. Ok Ti Wil. Dakò. Ok, rele vin pran Ti Wil.